Radyo pa ka fonksyone nòmalman si pa gen de eleman. Youn, se ekipman nou ki gen antèn, kote ou tande mizik, ou tande enfòmasyon, ou tande dokimantasyon. Men dezyèm eleman ki enpòtan an, il fò popilasyon an vin di m kòman l ye. Se ale vini sa a ki fè yon radyo mache. Nou konprann? E se sa ki fè kè m kontan lò m tande depi dezan, depi twazan, gen yon pawòl k ap pale toupatou, ki pale nan Latibonit, m te la. Ki pale nan Nòdès, m tande. Ki pale nan Jakmèl avèk nan Sidès, m tande. K ap vin pale nan Leyogàn ak Tigwav, ki pawòl sa a? Pawòl la se, se pa mwen menm, prezidan Dayiti, se pa gouvènman ki pou vin fè pou nou, menm jan y ap di nou depi 200 zan.